Manmi, men mennaj mwen m te di w m ap prezante w la. Se yon prezantasyon m te vin fè la, e men m pa mache a pyès sou mwen non pou nou ta anrejistre m sou sistèm fanmi an. Non ti cheri, ou pa bezwen dokiman ah. Ah enben ok, pale m de ou non manmi. Wi, ok, m son manbo, pitit mwen w ap gade la, m son bajikan. Epi, papa l son ougan, tèt nwè cheri, epi komisè de lapolis. Sa tire moun pase l pa gen. Epi nan fanmi sa w antre ti cheri, ou sible, ou byen antre. E m pral met bagay sou ou tou wi. Apa w ap tranble? Non, m p ap tranble non. E kè m k ap bat fò konsa pou pitit ou a wi. E fè a fèt nan men m. Apa w ap kriye tou? Oh manmi, pou jan m chanse, pou jan m chans antre nan yon fanmi konsa. Si e te ou, si w te nan plas mwen, emosyon pa t ap anvayi w, ou pa t ap kriye tou? Ah ok. Non, kòmsi ou pa ta ka fè yon jan pou fè m disparèt, m al tonbe lakay mwen pou m wè kòman bagay yo fonksyone nan fanmi an. Ou vle m fè w disparèt? Wi. Ah ok. Oh, pou! Oh, apa w fè l disparèt, fè l tounen non, nou poko moutre l zonbi yo non. Gade moun yo e malfektè yo ye min. Oh! Se pa sa m fè la m kaka ay men. Oh! Mèsi Jezi, m pa dwa janm fout pye m kote sa ankò. Apa nou fè m tounen? Wi, nou poko moutre w zonbi yo non. Woy!